Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Byenvini nan Kou Pòtigè. Nan videyo sa, nou vini avèk kontinite vèb o fiti. Nou te deja di gen plizyè tip de fiti an pòtigè. Gen youn nan fiti ke nou te wè ki se te fiti senp, kote ke lè w ap konjige li senp, prèske menm jan avèk fransè, lè w te konn ap di j'aurai, tu auras, eksetera. Donk, nou vini avèk dezyèm sa ke nou te di pou moun ki pale espanyòl yo, sa yo rele perifrazi an espanyòl la, kote ke nou pral eseye montre w kòman ke w kapab itilize fiti sa an pòtigè. E se youn nan fiti ke pifò brezilyen itilize lè y ap pale. Donk, li enpòtan pou w kapab konprann kòman pou w kapab fòme fiti sa, ok? Donk, ann ale nan videyo sa. Jan ke mwen te di nan videyo sa, nou pral aprann dezyèm tip de fiti ki pi kouran lè w ap viv Brezil. Pou moun ki ap viv Brezil, nou deja konn sa, kote ke nou pral montre w kòman ou kapab fòme fiti sa. Pou fòme fiti sa, se yon fason ki trè senp. Men gen anpil moun ki konn fè konfizyon avèk yon lòt fason ke nou pral gen pou nou di nan fen videyo a. Donk, gade videyo sa jiska lafen pou pa fè erè sa ankò, ok? Donk, dezyèm fason ke nou di konsa ou kapab fè fiti sa ki se, kòman w ap fè l? W ap pran vèb ir, ki se vèb ale, o prezan de lendikatif, menm jan w te konnen l an fransè, pa egzanp, je vais faire, tu vas faire, eksetera. Donk, nou pral fè menm bagay la an pòtigè, w ap pran vèb ir, vèb ir o prezan ke nou te deja konjige l pou nou nan videyo, se eu vou, tu vais, você vai, ele, ela vai, nós vamos, eles, elas vão. Sa vle di se konsa ke li ye. Donk, kisa w pral fè? W ap pran vèb ir sa ki se o prezan de lendikatif, epi w ap plis li pa enfinitif lòt vèb ou vle konjige a. Pa egzanp, m pral manje. W ap annik di eu vou comer. Ok? Donk sa se dezyèm fason w kapab fè fiti la. Avantaj li genyen, kèlkeswa tèminezon vèb la, li senp pou konjige. Depi w konnen vèb la, ou konn enfinitif vèb la, w ap bezwen konn sèlman vèb ir o prezan de lendikatif. Pa egzanp, mwen pral rete. W ap annik di eu vou morar. Sa vle di trè trè senp. Nou panse ke li vrèman enpòtan, kèlkeswa vèb AR, ER, IR, pou konjige l, w ap annik pran vèb ir o prezan de lendikatif, epi w ap plis li pa enfinitif vèb ou vle konjige a. Pa egzanp, si w di mwen pral ale, ou vle montre yon fiti, ou ka di eu vou ir. Donk li posib tou, ok? Donk, kèlkeswa vèb la, pou mete l o fiti, li senp. Pran vèb ir epi mete vèb la a lenfinitif. Donk, m panse ke sa se yon teknik ki vrèman senp ke anpil Brezilyen itilize lè y ap pral pale. Pa egzanp, eu vou morar, eu vou viajar, eu vou comer, eu vou ter dinheiro. Kèlkeswa moun nan, lè l ap itilize, li itilize vèb sa ki pi kouran. Men pa bliye ke n te di konsa ke sa ki pi fòmèl, pa egzanp, si w ap ekri, si w nan kad inivèsite, w ap pale avèk yon siperyè oubyen w vle ekri yon lèt, li pi bon pou w kapab itilize fiti sa ke nou te montre w la, ki se fiti senp. Pa egzanp, eu morarei, eu falarei. Donk, li pi senp pou w kapab itilize. Donk, tank ou kapab konprann tou de fiti sa, li pi senp. Ok? Donk, sa ke nou te di konsa ke n ap montre w nan fen videyo a ke ou pa dwe fè erè sa, se kisa li? Gen anpil moun ki konn itilize vèb ir la o fiti senp, epi apre sa yo mete l plis enfinitif lòt vèb yo vle konjige a. Donk, sa se pa yon bon pratik. Pa egzanp, m ap montre w yon egzanp. Eu irei fazer. Si w ap pale avèk yon moun, l ap konprann sa w di a. Men sof ke li pa gramatikalman kòrèk. Pa egzanp, eu irei fazer, eu irei comer. Pou ki rezon? Nou pral wè yon bagay. Pa egzanp, si m ap pran vèb ir, e m ap itilize o irei ankò. Donk, li prèske p ap gen sans. Pa egzanp, eu irei ir. Èske nou wè? Sa vle di sa p ap mache. Donk, nou sipoze konprann ke gen de fason ke nou kapab fè fiti la, ki se fiti senp, pa egzanp, fiti senp, oubyen tou kapab fè sa nou rele perifrazi, ki se kote ke ou pral itilize, w ap di konsa, eu vou ir, eu vou fazer, eu vou comer. Donk, m espere ke nou te konprann fiti pa. Donk, pa bliye ke abòne avèk chèn nan, paske nou pral vini avèk anpil lòt videyo ki pa sèlman pou pòtigè, ki gen rapò ak motivasyon, lòt bagay toujou. E m espere ke nou te aprann nan ti videyo sa, ok? Um abraço e até mais. Falou!